Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeillera ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. L'Éternel gardera ton âme. Il gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Zanmi m, ou menm ki ap tande m nan minit sa a, e ou menm ki pral tande emisyon sa a, nou salye ou nan non Senyè a ki genyen tout pouvwa. Se zanmi pa w la, sèvitè w ki pote emisyon sa a pou ou. Se Johnny Siméon, alò nou deja salye ou, kèlkeswa kote ke ou ap tande emisyon an e kèlkeswa kote ke ou branche, nou salye ou ankò yon fwa. Alò, fòk mwen di ou, emisyon sa a ke ou ap tande la a, se Rencontre avec Dieu. Émission de la prière, de méditation. E ou menm ki abòne ak chanèl la, m panse sa pap deranje ou pafwa si ou tande non w site kote ke nou pote yon salitasyon pou ou nan emisyon sa a. Nou prale kote Senyè a dan lapriyè. Mwen pa konnen ki aktivite ou nan moman sa a. Mwen pa konnen ki pozisyon osi ke ou vle pran, men nou vle apwoche bò kote Senyè a. Nou vle rankontre avèk Senyè nou an. Kar se li menm menm ki di nan pawòl li, Frape, yo va ouvri pou nou. Mande, yo va ban nou, e chèche, nou va twouve. Nan minit sa a, nou pa vle chèche nan nenpòt andwa, nou pa vle frape nenpòt pòt, nou pa vle mande nenpòt kèl pèsòn, men nou vle rankontre avèk Senyè a ki genyen tout pouvwa e tout pwisans. E se pou rezon nou leve zye nou vè montay Letènèl la, e nou sur e sèten se la sekou nou ap sòti. Prepare kè w, nou prale devan Senyè a. Pa gen yon lòt tankou l sou tout sifas tè a. Li genyen ki genyen zye men ki pa kapab gade, genyen ki genyen bouch ki pa kapab pale, genyen ki gen men ki pa kapab touche, genyen ki genyen pye ki pa kapab mache. Men nou fè apèl nan minit sa avèk Letènèl dèzame, li menm ki genyen tout pwisans, tout pouvwa ak kapasite. Comme dit le peuple d'Israël, si les uns c'est à leurs chars, les autres à leurs chevaux, mais nous, C'est au nom de l'Éternel, notre Dieu, que nous faisons appel. Ou menm ki ap swiv nou an dirèk nan minit sa a, ou va repete menm pawòl sa a. C'est au nom de l'Éternel notre Dieu que nous faisons appel, non pas d'autre. Éternel, notre Dieu, notre Roi, le bon Père céleste, Dieu d'amour, nous humblement prosternés devant trône béni ou nan minit sa, cher Seigneur. Yon fason, cher Seigneur, pou nou louwe non ou, pou nou adore ou, cher Seigneur, pou nou di ou mèsi pou multiple bienfè ou yo nan lavi nou. Kiyès ke nou ye, cher Seigneur? Ki moun ke nou ye, Letènèl Dye? Ou ban nou privilèj, ou akòde nou chans ke nou kapab fè apèl ak ou menm nan minit sa a. Konbyen zanmi ke nou fè apèl ak yo, yo refize pran telefòn. Konbyen zanmi nou fè apèl ak yo, yo pa reponn nou. Konbyen zanmi ke nou fè apèl ak yo, yo ap meprize nou. Men toi qui ne sommeillera ni ne dort, nou fè apèl ak ou, cher Seigneur, nan minit sa a. Paske nou konnen ou vivan. Paske nou konnen ou reyèl. Paske nou konnen ou genyen tout pwisans ak kapasite, rien n'est impossible à ou menm, cher Seigneur. Nan minit sa a, Letènèl Dye, konbyen ki ap soufri? Nan minit sa a, cher Seigneur, konbyen ki pèdi espwa? Nan minit sa a, konbyen, cher Seigneur, ki dekouraje? Nan minit sa a, Letènèl Dye, konbyen ki aflije? Nan minit sa a, konbyen ki ap soufri nan nanm yo? Konbyen ki ap soufri nan kò yo? Konbyen ki santi yo pa kapab ankò? Konbyen dantre nou, cher Seigneur, ki santi pwoblèm lavi sipase nou, les difficultés, langwas yo plis ke solisyon ke nou ta kapab twouve? Men, a chak fwa ke nou remèt koz nou yo ba ou, a chak fwa ke nou apiye n sou ou, a chak fwa ke nou remèt dosye nou yo nan men w, cher Seigneur, nou konnen nou kapab jwenn solisyon. Paske tu es le Dieu qui peut tout faire, le Dieu que rien n'est impossible avec toi. Cher Seigneur, nan minit sa a, nou pwoche devan ou, Letènèl Dye. Pandan ke nou ap mande w, cher Seigneur, oryante nou. Nou pwoche n devan ou, cher Seigneur, pandan ke n ap mande w kondwi nou a bon pò. Nou pwoche n devan ou, cher Seigneur, n ap mande w, ou va ban nou, cher Seigneur, bòn direksyon. Kòm nou twouve nan pawòl ou, cher Seigneur, tu es le cep, nous les sarments. Celui qui demeure en toi porte beaucoup de fruits, parce que sans toi, nous ne pourrions rien faire. Ò, nou konte sou ou, Letènèl dèzame. Nou konte sou ou, Wa dè wa. E se pou rezon, cher Seigneur, nou pwoche n devan ou nan minit sa a, Letènèl Dye. Ò, cher Seigneur, lè nou ap kontanple byenfè ou yo nan lavi nou, lè nou ap gade, cher Seigneur, kantite mèvèy ke ou fè, cher Seigneur, wi, li t ap manke a nou menm, cher Seigneur, pou nou pa ta fè apèl ak ou. Nou ta manke a nou menm, cher Seigneur, pou nou pa ta leve zye nou vers ton trône. Pou nou pa ta leve zye nou, cher Seigneur, vè ou menm, Père de gloire. Kar nou konnen, cher Seigneur, menm jan otè lan li di, dans le psaume 121, Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Pa gen lòt kote sekou nou kapab sòti, chè Senyè. Pa gen lòt kote, Letènèl Dye, nou kapab jwenn yon solisyon dirab. Pa gen lòt kote ke nou kapab jwenn yon pè dirab ke sèlman lè nou fikse zye nou vè ton twòn. Ke sèlman lè nou lèse ke nou kondwi pa ton Espri, chè Senyè. Kan nan minit sa a, Letènèl Dye, nou vle apwoche devan w, chè Senyè, avèk dè sèvitè e dè sèvant, Letènèl Dye, ki rete kwè yo pa kapab viv san ou, ki rete kwè, chè Senyè, yo pa kapab mache san ou, ki rete kwè, chè Senyè, se ou menm sèl ki kapab kondwi yo, se ou menm sèl ki kapab aji pou yo, chè Senyè. Ebyen, aswè a, Letènèl Dye, nou pwoche devan ou. Nou pwoche devan ou nan minit sa a, Letènèl dèzame, avèk le frè Juvenson Antoine, chè Senyè. Ou konnen li mye ke li menm, chè Senyè. Kòm ou di nan pawòl ou, ou gen kontwòl de pa nou e arive nou depi kounya e pou toutan. Letènèl Dye, nou remèt sèvitè w la nan men w. Ou konnen pwojè li yo, ou konnen bezwen li yo, ou konnen, chè Senyè, lè difikilte ke li ap rankontre sou wout li, chè Senyè. Men nou konnen, piske li remèt koz li yo ba ou, piske li gade le silans, e nou rete kwè, chè Senyè, ou kapab aji pou li. Paske ou se Bondye lè tout bagay parèt nwa, ou se Bondye lè tout bagay parèt enposib, epi ou menm, ou fè entèvansyon ou, ou aji, epi ou bay, chè Senyè, lajwa. Letènèl dèzame, aswè sa, menm jan w ap touche, Letènèl Dye, frè Jivenson Antoine, mande w tanpri, Letènèl dèzame, ou va touche, chè Senyè, le frè Robert Mérilon, chè Senyè. Ou konnen li, Letènèl Dye, ou konnen sa l ap andire, ou konnen, chè Senyè, bezwen li yo, Letènèl Dye. N ap mande w tanpri aswè a, nan minit sa a, chè Senyè, ke w kapab ba li yon touche, ke w kapab fè wout nan lavi li, chè Senyè, menm jan w va fè wout, chè Senyè, aswè sa a, Letènèl dèzame, pou pastè Jean Baptiste Céné ak fanmi li. Ke Letènèl Dye, ou va touche aswè a ankò yon fwa, Pè de glwa, Dyak Harold Toussaint, Letènèl dèzame, ke nou remèt, chè Senyè, nan men w, la sè Dilia, chè Senyè, ki ap alete yon bebe. N ap mande w tanpri, chè Senyè, ke w kapab sekirize yo. Mande w, chè Senyè, ke w kapab kondwi yo. Paske yo reyalize yo pa kapab fè anyen san ou, chè Senyè. Nou remèt deja a Letènèl Dye, le frè Amos, Letènèl Dye. N ap mande w tanpri, chè Senyè, ke w kapab aji, chè Senyè, nan nanm li, nan lespri li. N ap mande w, chè Senyè, ke w kapab aji nan kò li, Letènèl Dye. Menm jan David, li te pase nanm li, kò li, lespri li lòd, se pou li adore Bondye. E aswè a, chè Senyè, nou priye w pou sèvitè sa, Letènèl Dye. Kote ke n ap mande w, tanpri, Pè de glwa, pèmèt ke nanm li, lespri li, kò li, yo tout, yo adore w, ou menm ki sen. E Pè de glwa, nou kontinye pou n leve devan w, chè Senyè. Madam Luciane Beauséjour, Letènèl dèzame, ou konnen sèvant ou a, chè Senyè. N ap mande w tanpri, Letènèl dèzame, kondwi li. Menm jan David, li te twouve, chè Senyè, se ou menm sèlman ki kapab kondwi kote dlo a koule pi fre. Se ou menm sèlman, Letènèl Dye, ki kapab mennen nou kote zèb yo pi bèl. Aswè a, chè Senyè, n ap mande w tanpri, ou va kondwi, chè Senyè, Madam Luciane Beauséjour, Letènèl Dye. E nou p ap manke leve devan w aswè sa, chè Senyè, le frè Reynold, chè Senyè. Ou konnen yo, ou konnen yo tout, chè Senyè. Genyen, Letènèl Dye, lavi prezante devan yo kòm lamè wouj. Men nou konnen ou se Bondye ki genyen kapasite, ou se Bondye ki genyen solisyon pou tout pwoblèm, kèlkeswa lamè wouj ki prezante devan yo, Letènèl Dye, espesyalman sèvitè ou, Frè Reynold, chè Senyè, n ap mande w va trase yon chemen, yon chemen, chè Senyè, kote ki pa gen chemen. Ou va fè wout, chè Senyè, nan lamè wouj ki prezante devan lavi l, chè Senyè. E aswè a, Letènèl dèzame, ou wè, chè Senyè, frè Luckner Michel, Letènèl Dye, ou konnen li. Ou konnen, chè Senyè, sa li bezwen. Ou konnen, chè Senyè, bezwen l yo, li pa depann de lòm. Ou konnen bezwen l yo, chè Senyè, li pa depann de fanmi li. Ou konnen bezwen l yo, li pa depann, chè Senyè, de ran sosyal li. Ou konnen bezwen l yo, li pa depann, chè Senyè, de mwayen ekonomik. Men, chè Senyè, bezwen li yo, se sou ou menm sèl. E se ou menm sèl, chè Senyè, ki kapab pote yon solisyon. Pandan ke aswè a nou prezante devan ou, chè Senyè, la sè Daphné Antoine, Letènèl Dye, ou konnen pwojè li, ou konnen bezwen li, Letènèl dèzame, kan nou pa kapab fè anyen san ou. Se lè nou dakò nou mach pou nou mache avèk ou. Se lè nou dakò, chè Senyè, pou nou kite se Lespri ou k ap travay nan nou. E se lè sa a nou va reyisi nan tout sa n ap fè. Se lè sa a nou ap kapab pote viktwa. Kan la victoire, c'est ta gloire, cher Seigneur. E Letènèl dèzame, anpil fwa nou genyen anpil panse ke nou ap fè, men nou konn pa envite ou, cher Seigneur. Nou konn ap fè anpil pwojè, Letènèl dèzame, men nou konn neglije envite ou nan pwojè nou yo, nan bezwen nou yo, Letènèl Dye. Kòm otè lan li di dan Pwovèb chapitre 16, le verset premier, Les projets que forme le cœur dépendent de l'homme, mais la réponse que donne la bouche vient de l'Éternel. Konbyen moun aswè a ki ap tann repons k ap sòti nan bouch ou a? Ou menm ki ap tande n nan minit sa a atravè rezo sosyo yo. Konnen repons ki dwe bay la, li p ap sòti de panse pa w, men repons la w ap jwenn li nan bouch Senyè a. E se pou rezon aswè a nou pwoche devan l. Aswè a nou vle rankontre avèk li atravè emisyon sa a. Pou ke nou mande Senyè a ke li kapab ban nou repons ki agreyab la, pou li kapab ban nou repons ki konvenab la, pou ke l kapab ban nou repons ki itil la, pou ke l kapab ban nou repons ki ap fè l plezi e ki ap bon pou nou an. Paske nou menm, nou pa konnen anyen. Nou limite. Nou limite dans la connaissance. Nou limite dans la parole. Nou limite nan tout sa ke nou ap fè. Men, lè ke nou kite se Senyè a k ap kondwi nou, li kapab kondwi nou a bon pò. Nan minit sa a, nou beni non Senyè a d'une façon spéciale. Si nou kapab ap viv toujou se yon gras ke Senyè a li fè. Konbyen moun ki ale deja? Konbyen moun ki pa t gen chans pou yo wè ane 2022 sa a? Swa se te yon katouch, swa se te maladi, Swa se te yon rezon ou yon lòt ki te koz li ale. Men ou menm, ou menm menm, Senyè a li te prezève lavi w. E Bondye kontinye ap fè wout nan lavi w nan minit sa a. Li enpòtan pou ke nou apwoche n devan li, pou nou beni non li, pou nou di li mèsi aswè a pou miltiple byenfè li yo nan lavi nou. Ki moun ke nou ye? Kisa ke nou fè de pli? Men Senyè a li akòde nou gras li. Senyè a li ban nou yon chans toujou. Nou beni non Senyè a pou sa. E aswè a nou di Senyè a yon gran mèsi pou le frè Elie Baptiste ke li pwoteje e gade. Nou beni non w chè Senyè. E ou konnen chè Senyè bezwen li yo. N ap mande w tanpri chè Senyè ou va kontinye fè wout ansanm avèk li. Menm jan ou kòmanse a Letènèl Dye. Paske pa gen yon lòt tankou w chè Senyè. Nou konte sou ou wa dè wa. Pa gen tankou w e p ap janm genyen tankou w chè Senyè. Ke chak sèvitè, ke chak sèvant ki pral tande emisyon sa e ki ap tande emisyon sa nan moman sa, n ap mande w chè Senyè, ke w kapab touche yo, ke w kapab netwaye yo, ke w kapab lave yo, ke w kapab pirifye e blende yo, chè Senyè, avèk ton sang précieux. Ke w kapab ame yo, chè Senyè, avèk ta parole. Paske se nan ou ki genyen pwisans, se nan ou ki genyen otorite, se nan ou ki genyen, chè Senyè, tout sa ke nou kapab bezwen. Nou konte sou ou, Wa dè wa, nou konte sou ou, Letènèl dè zame, e nou sur e sèten, pa genyen tankou w, e p ap janm genyen tankou w, chè Senyè. Deja, nou beni non w, chè Senyè, e se kri kè nou devan w. Dans le nom de ton Fils Jésus, à lui soit la gloire, l'honneur, la puissance, au siècle des siècles. Amen. Amen. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Seigneur. Nou beni non w, chè Senyè, nou beni non w, nou beni non w, nou beni non w, nou beni non w, Letènèl Dye. Wi, nou beni non w, chè Senyè. Pa genyen tankou w. Ankò yon fwa, nou salye w, ou menm ki ap koute nou, kèlkeswa kote ke ou ye nan minit sa, nou salye w yon lòt fwa ankò. E nou ap di w byenvini sou chanèl pa w la ki se Dynamique Info. Alò, nou pote pou ou nan moman sa emisyon pa w la, Rencontre avec Dieu. Se yon emisyon ke nou mete sou pye jis pou ke nou kapab priye pou des serviteurs et des servantes ki genyen yon bi devan Senyè a, ki genyen yon bagay ke yo bezwen nan men Senyè a, men nou konnen a chak fwa ke nou rankontre avèk Bondye, rien n'est impossible avec lui, il peut tout faire. Li kapab aji pou nou, menm jan li kapab aji pou mwen, menm jan li kapab aji pou chak sèvitè. Alò nou p ap bliye pou ke nou di w, ou menm ki bezwen konkou lapriyè, ou kapab sèlman ekri nou sou 49 49 02 15, 49 49 02 15, ou ankò ou kapab ekri nan kòmantè sou chanèl la, ou kapab ekri jis pou ke ou kapab fè demand de priyè ou. E nou va ede ou priye E nou rete kwè Senyè a, li kapab tande kri kè nou e aji an favè nou. Mentenan nou rive nan yon faz ki enpòtan nan emisyon Pawòl la, kote ke nou pral medite sur la parole de Dieu. Nou pral medite sur la parole de Dieu ke nou twouve nan Jonas, Jonas, chapitre premye, nou ap li 3 vèsè pou ou. Se 3 vèsè, se byen Jonas, chapitre premye, n ap li vèsè premye a e twazyèm vèsè a, pou nou rive nan twazyèm vèsè a. La parole de l'Éternel fut adressée à Jonas, fils d'Amittaï, en ces mots, Lève-toi, va à Ninive, la grande ville, et crie contre elle, car sa méchanceté est montée jusqu'à moi. Et Jonas se leva pour s'enfuir à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Il descendit à Japho et il trouva un navire qui allait à Tarsis. Il paya le prix du transport et s'embarqua pour aller avec les passagers à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Alò, zanmi ou entènot, ou menm ki ap tande nou nan minit sa, e ou menm ki pral tande emisyon pa w la, se byen emisyon Rencontre avec Dieu. Nou vle medite pou aswè a, se byen Jonas, chapitre premye, nou va fè yon ti touche sur ces trois versets. Jonas, chapitre premier. Et ensuite, le verset 3. Alors, l'Éternel Dieu, li vle fè yon bagay. E Letènèl Dye, lè l vle aji, pa gen moun ki kapab kanpe anfas li, pa gen moun ki kapab di sa ke l vle fè pa bon, ou ankò pa gen moun ki kapab pase Bondye lòd. Letènèl Dye parle à Jonas, le fils d'Amittaï. Mentnan, Letènèl vle delivre yon pèp, men Jonas li menm, se pa sa l ta swete. Se pa sa l ta vle. Mentnan Jonas pral panse a fè kèlke choz kontrè a la volonte de Dye, men osi, kite m di w, sa ki pi enpòtan aswè a ke nou vle touche avèk ou, Jonas panse ke l kapab kache pou Bondye. E se pou rezon n ap di w aswè a, nul ne peut cacher devant Dieu. Se byen, mes frères et sœurs, zanmi entènot, ou menm ki ap tande nou, n ap di w sa aswè a, nul ne peut cacher devant Dieu. Frè Luckner Michel, tande sa a, Nul ne peut cacher devant Dieu. Frè Juvenson Antoine, aswè a kite m di w, nul ne peut cacher devant Dieu. Ou menm ki ap tande mwen, kite m di w, nul ne peut cacher devant Dieu. Alò, Jonas te vle kache. Men pou ki rezon Jonas vle kache pandan ke Dye li pale avèk Jonas e Bondye delege Jonas pou ale a Tarsi? Mentnan nou pral gade youn nan rezon ki fondamantal ke Jonas pa vle, pa t vle ale. Alò, rezon fondamantal la nou jwenn li se, nou jwenn rezon fondamantal la se nan Jonas chapitre premye le vèsè 2, e answit n al twouve menm rezon sa nan Jonas chapitre 3 le vèsè 8b. Jonas chapitre premye le vèsè 2. L'Éternel Dieu parle à Jonas, il dit, Va à Ninive, la grande ville, et crie contre elle, car sa méchanceté est montée jusqu'à moi. Mentnan nou wè premyè rezon ke Letènèl vle fè Jonas pote mesaj li a Niniv, se paske la grande ville Niniv li te ap fè peche, mechanste menm yo a te rive jis devan Letènèl. E nou pral konfime rezon sa, se nan Jonas chapitre 3, le verset 8b, L'Éternel Dieu dit, et qu'il revienne et qu'ils reviennent tous de leur mauvaise voie et des actes de violence dont leurs mains sont coupables. Mentnan se yon vil ki baze e ki te ap viv avèk sa ki rele la mechanste. Mesye yo te plis ap fè mechanste nan zye Senyè a. Men Jonas li menm, Jonas pa t vle al pote mesaj li a Niniv. Pou ki rezon? Alò se kòm le ka d'Ayiti d'aujourd'hui, kote Letènèl ta pale avèk yon sèvitè, yon sèvant, epi li di l, Men mesaj mwen ou dwe pote pou mwen. Ale di a Matisan, mechanste a rive twòp devan m. Ale di Kwadèboukè, mechanste a li rive twòp devan m. O, konbyen moun ki ta pral di pawòl sa? Konbyen moun ki ta prale avèk sètitid ke yo ap retounen pandan ke yo pral di, gen twòp moun chen ap manje, gen twòp moun kochon ap manje, Senyè a voye di nou, se two. Konbyen moun? Alò, Jonas, l'une des raisons Jonas pè pou l ale yon kote ki genyen yon mechanste si elve. E dotan pli, Jonas pa t vle pote mesaj la paske Niniv était Niniv était l'une des ennemis farouches des Israélites. La ville de Ninive, se te youn nan ènmi fawouch pèp Izrayèl la. Jonas pa t vle ale pou l te pote mesaj pawòl Senyè a. Men, Letènèl Dye pale, sa Bondye di a, se li k ap fèt, se li k ap ki dwe rive. Mentnan, Jonas pa vle pote mesaj la, Jonas panse ke l kapab kache devan Dye. Se sa k fè mwen di w aswè a, zanmi oditè ou ankò entènot, pa gen moun ki kapab kache pou Bondye, zanmi. Kèlkeswa kote ke w ye a, Kèlkeswa kote ou panse ou ta kapab kache a, ou pa kapab kache pou Bondye. Se sa k fè otè a li chante pou l di, Ki kote m ta ye pou w pa ta wè m? Si m monte nan syèl, se la ou ye. Si m ta ale nan fon lanmè, pa gen sekrè pou ou, paske Bondye ou konnen tout bagay. Ok? Alò pèsòn pa ka kache pou Bondye. Jonas pran bato pou ale a Tarsi, tandike Letènèl te voye Jonas Niniv, la grande ville. Mentnan, Letènèl pral pwouve Jonas ke pèsonn moun pa kapab kache pou li. Zanmi m, kite m di w sa aswè a. Ou kapab ap kache pou Bondye, ou pretann ou byen kache, epi gen yon kote Bondye pral rankontre avèk ou kanmenm. Èske w konprann? M pa konn konbyen fwa ou mete nan tèt ou kache pou Bondye. Sa vle di Bondye pa wè w. Bondye pa tande w. Men kite m di w, gen yon kote Letènèl kapab rankontre avèk ou. Jonas pa t janm konnen kote Letènèl pral rankontre avè l. Letènèl pral rankontre ak Jonas, se sou lamè lan. Se kote Jonas p ap ka met pye l atè a. Se kote Jonas p ap kapab kouri a. Jonas pretann li t ap kache pou Letènèl, epi Letènèl pral rankontre ak Jonas. Jonas ap kouri pou Bondye, pandan ke Jonas li desann a Jafo. Jonas jwenn yon navir ki prale a Tarsi. Jonas peye pou transpò li, epi Jonas ale ansanm avèk pasaje yo pou l ale a Tarsi. E Jonas menm pretann ke l prale lwen de la fas de Letènèl. Men, ki kote m ta ye pou w pa ta wè m? Ki kote w ta ye, zanmi m, ke Bondye p ap wè w? Jonas panse Bondye pa t ap wè l, tandike, kèlkeswa kote Jonas ye, zye Bondye, li sou li. Epi, bagay la pral chanje. Letènèl Dye fè. Letènèl Dye fè lamè a boulvèse e Letènèl Dye fè tanpèt rive sou lamè la. Men bato a rive yon moman kote bato a sòti pou koule. Men chak moun ap degaje yo pou ke yo kapab fè apèl avèk dye pa yo a. Ou kapab konprann kòman w ap kouri pou Bondye epi ou rive nan yon sitiyasyon difisil etanke sèvitè de Dye, men ou menm ou pa ka fè apèl ak Bondye. Mentnan chak moun ap fè apèl ak Bondye yo, gen yon mo pou di avan yo ale. Men Jonas al kache. Jonas pa wè kisa pou l di. Ha, bagay la mare wi la. Bagay la mare. Konbyen fwa w ap fè de bagay ou panse Bondye pa wè epi se lè kat la mare nan men w. Se lè ou pa wè si pou w monte, si pou w desann nan, se lè sa a w ap rele Bondye. Konbyen fwa ou pran desizyon w yo san fè apèl avèk Dye epi se aprè lè pwoblèm yo kòmanse vini epi ou wè gen yon Bondye ki egziste, kite m di w aswè a, nul ne peut cacher devant Dieu. Oken kreyati, oken èt sou tè sa pa kapab kache pou Bondye. O, Jonas pral deklare bay Les responsables du bâtiment, Jonas pral deklare ba yo pou l di ke wi, se li menm ki an kontradiksyon avèk Letènèl Dye. Oh! Èske ou t ap gen kouraj pou te di se ou menm? Èske ou t ap devwale tèt ou? Jonas fè konprann se li menm menm ki koz sa ap rive. Mesye yo ap eseye fè aranjman pou yo wè si yo ta sove lavi Jonas paske Jonas deklare se li menm ki ap kouri pou la fas de Dye e Jonas ankò pral di mesye yo nou mèt lage m nan dlo a, lage m nan lamè a. Paske Jonas santi tout moun sa yo k pral mouri a se sou konsyans li. Ah! Èske ou pap kouri pou Senyè a aswè a? Èske pa gen yon bagay ki kache w ap kache aswè a? Hum? Frè Luckner Michel, èske ou pa gen yon bagay w ap kache aswè a? Ou menm ki ap tande m kote ke ou ye nan minit sa, èske ou pa gen yon bagay w ap kache? Epi, Jonas pral, yo pral lage Jonas nan dlo. Paske tout eseye, mesye ap eseye pran de kote avèk bato a, van vin pi move, eklè, loraj vin pi move, vag yo vin plis move, paske se Letènèl k ap aji. E Jonas nan dlo. Jonas lage nan dlo. Mentnan, Letènèl fè yon pwason vini e vale Jonas. Men tout n'est pas fini. Tout pa fini. Letènèl gen kontwòl tan. Letènèl gen kontwòl sikonstans yo. E se sa k fè nou di avèk li anyen pa enposib. Jonas nan vant pwason an. Pwason an vale Jonas. Jonas t ap kache pou la fas de Dye, e Letènèl montre Jonas pèsonn moun pa kapab kache pou Bondye. E kite m di w, Jonas pa t vle ale Tars e a Niniv. Ebyen, Jonas pa t vle pran bato pou li ale Niniv. Men kounye a la, se pwason an k ap deside ki jou l ap rive Niniv a Jonas. Se pwason ke Letènèl ap kondui a ki konnen ki wout l ap fè ak Jonas. Waw! S on lòt kaptenn k ap kondui Jonas. Se yon lòt ekipaj k ap pran swen Jonas la. Men kite m di w, Jonas, Jonas pral desann nan fon lanmè, paske pwason an plonje tout nan fon lanmè ak Jonas. E sètalò, Jonas chapitre 2. Jonas chapitre 2, le verset 2, 3, 2 et 3, kote Jonas pral reyalize ke Bondye pa konn jwe. Jonas pral reyalize la puissance de Dieu, pa gen moun vre ki ka kache devan Bondye, e Jonas pral Jonas pral entèsede, li pral priye Letènèl Dye. Jonas chapitre 2, le verset 2 et 3. Jonas dans le ventre du poisson pria l'Éternel son Dieu. Oh! Jonas ap priye Bondye nan vant pwason an. Il dit dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel et il m'a exaucé. Du sein du séjour des morts, j'ai crié et tu as entendu ma voix. Letènèl tande vwa Jonas kote ke li ye a. E Letènèl pral egzose lapriyè de Jonas. Se pou montre w, mes frères et sœurs, ou menm ki ap gade nou, ou menm ki ap koute nou nan minit sa, anyen pa enposib pou Bondye. Anyen pa enposib pou Bondye. E kite m di w, Jonas pa t vle ale an byen. Jonas chapitre 2 le verset 7, Jonas eksplike ki wout pwason an fè avè l. Se pa t yon choz fasil. Se pwason an k ap respire pou Jonas. Se pwason an k ap respire pou Jonas. Jonas pral di nan Jonas chapitre 7, 2 le verset 7, excusez-moi, chapitre 2 le verset 7. Je suis descendu jusqu'aux racines des montagnes, les bas de la terre m'enfermaient pour toujours. Mais tu m'as fait remonter vivant de la fosse, Éternel mon Dieu. Maintenant, c'est l'Éternel, oui, qui a le pouvoir, l'autorité. C'est l'Éternel Dieu. C'est l'Éternel Dieu, quand il dit la chose arrive, quand il ordonne, elle existe. Et c'est ce Dieu-là qui peut dire, arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur la terre. Je domine sur les nations. Se sèlman Bondye ki ka di sa. Nan vant yon pwason ap ekspire. Nan vant yon pwason ap enspire. Nan vant yon pwason ap fè sè de mouvman, ou rale lè, ou jete lè. Oh! Se yon gwo mirak, se yon mèvèy. Men kite m di w Bondye wè Jonas. E Bondye pral fè Jonas ale kote ke l te dwe ale a. Bondye montre otorite li. Bondye montre pwisans li. Menm kan Jonas nan li menm, li pa t kontan sa k ta pral fèt la, paske Jonas pa t swete wè delivrans Niniv. Jonas pa t swete wè chanjman pou Niniv. Jonas te plis swete wè Letènèl aji kote li detwi Niniv. Men se te pa le plan de Dieu. Jonas chapitre 4, le verset 1 et 2. Jonas chapitre 4, le verset 1 et 2. Jonas pral di, Cela déplut fort à Jonas, et il fut irrité. Il implora l'Éternel, et il dit, Ah, Éternel, n'est-ce pas ce que je disais quand j'étais encore dans mon pays? C'est ce que je voulais prévenir en fuyant à Tarsis, car je savais que tu es un Dieu de compatissant et miséricordieux, lent à la colère et riche en bonté, et qui te repens du mal. Jonas regrèt, Jonas fache, paske Jonas di, men bagay ke m t ap di depi nan peyi m nan, m te gentan konnen w se yon Bondye ki, mwen konnen w se yon Bondye ki gen anpil konpasyon, ou se yon Bondye ki mizerikòdye, yon Bondye ki padone, ki pa, yon Bondye ki konn padone, yon Bondye ki gen anpil bonte, ki lan a la kolè, yon Bondye ki padone moun ki fè bagay ki mal. Jonas, li pa t kontan, men se te le plan de Dieu. Nan moman sa, kite m di w, zanmi m ki ap gade e ki ap koute nou, kèlkeswa kote ke ou ye, èske ou panse w ap kache pou Dye? Èske ou panse ou kapab kache tou pou Dye? E kite m di w, David, David panse l te kapab kache pou Dye. Apre ke David li te fin, ebyen, non sèlman fè tiye Uri, e David li te vin kouche madanm Uri ki se Batcheba. David te panse ke Letènèl pa t wè yon bagay konsa. E se sa k fè m ap di w aswè a, zanmi m ki ap koute mwen, zanmi m ki ap gade mwen, ou menm ki pral gade mwen, ou menm ki pral koute, kite m di w, zanmi mwen, pa gen anyen ki kapab kache devan Bondye. Kèlkeswa sa ke ou wè ou fè nan mitan lannuit, li kapab parèt nan mitan gran lajounen. E kite m di w, David pa t atann ke Letènèl ta pral devwale li. David pa t panse avèk yon bagay konsa. E nan 2 Samyèl chapitre 12 le vèsè 12, Letènèl voye pwofèt Natan pou al di David, men Genyen yon nonm rich wi ki genyen nan vil la. Nonm rich sa a, zafè l bon wi li menm. Nonm rich sa a, li pa genyen pwoblèm non li menm. Epi, nonm rich sa a, Natan pral esplike David kisa nonm rich la li fè sila a ki te genyen sèlman li menm yon ti belye a. Pwofèt Natan, li pral pale avèk David. Depi nan vèsè premye a, yo di ke Letènèl li, Letènèl anvwaya Natan vè David. Et Nathan vint à lui et lui dit, Il y avait dans une ville deux hommes, l'un riche et l'autre pauvre. Mentnan, kisa Natan di David? Natan di David dan le vèsè 4, genyen yon vwayajè ki rive kay nonm rich la, epi nonm rich la pa t vle touche youn nan brebi li yo, ni li pa t vle touche tou nan bèf li yo, pou l te kapab prepare repa pou vwayajè a ki te soti, li te vini lakay li. Li pran youn nan, li pran sèlman ti grenn mouton pòv la te genyen an. Epi li prepare li bay nonm rich, bay vwayajè ki te vini lakay li a. David te vrèman an kolè. David te vrèman fache. David te vrèman boulvèse. David te reponn le pwofèt Natan pou l te di ke David te di ke David te di Natan, Ebyen, l'homme qui a fait cela mérite la mort. Hum! David di nonm nan ki fè travay sa merite lanmò, men Natan ta pral di David, Enben, se ou menm, wi, ki nonm sa. Men David sezi, David etone. Men Natan pral eksplike David, Men sa ou fè. Ou fè tiye Iri. E ou menm ou gen anpil madanm, men ou fè tiye Iri. Paske ou te bezwen pran madanm Iri. Mentnan se pou w montre ke anyen pa ka kache devan Bondye. Kèlkeswa sa w fè nan fènwa, kèlkeswa sa w fè ane sa a, pèsonn moun poko konnen. Men gen yon jou, bagay la li kapab parèt aklè. Gen yon jou y ap rive kenbe w kanmenm. E se pou rezon David li ta pral di nan Som 139, le vèsè 7 e 10, David li ta pral di, Kibò mwen ta ale pou m pa jwenn ak ou? Kibò mwen ta ale pou ou pa wè m devan je ou? Si m monte nan syèl la, se la ou ye. Si m desann kote mò yo ye a, ou la tou. Si m vole ale kote bò solèy leve a, osinon si m al rete bò lòt bò lanmè a, la ankò, w ap toujou la pou w mennen m, w ap la pou pwoteje m. Alò, se pou montre ke nul ne peut cacher devant Dieu. Kèlkeswa sa w fè jodi a, kèlkeswa sa w fè, ebyen, ki mal, kite m di w, ou pa kapab kache pou Bondye. Menm jan ke ou pa kapab moke Bondye, ou pa kapab kache pou Bondye. Ou pa kapab kache pou Bondye, mon frè, ou menm ki ap koute m aswè a. Pandan ke nou rankontre avèk Senyè a nan minit sa a, li nesesè pou mande Bondye padon. Paske ou te pretann ou te kapab kache pou li pandan w t ap fè lemal, pandan w t ap detwi, pandan w t ap brize, pandan ou t ap pale mal, pandan ou t ap eksite lavyolans, pandan w t ap viv avèk lògèy, pandan ou t ap fè tout sa ki mal. Kite m di w aswè a, gen yon desizyon pou pran. Gen yon desizyon pou pran zanmi m, gen yon desizyon pou pran ma sè, gen yon desizyon pou pran mon frè. Se kite Lespri Bondye travay nan ou. Konsa, ou p ap mete nan tèt ou ou kapab kache pou Bondye, men w ap plis kwè Letènèl Dye. Li wè w tout kote ke ou ye, tout kote ke ou pase. Alò nou pral mete fen avèk emisyon pa w la, emisyon ke mwen rete kwè ki ap pote chanjman nan vi espirityèl ou. Nou pral mete fen avèk emisyon pa w la. Mentenan pa bliye ou sou chanèl Dynamique Info. Se sou chanèl sa ke ou kapab twouve nou. Se sou chanèl sa ke ou kapab twouve nou. Alò emisyon sa ke ou ap koute la, emisyon sa ke ou menm ou kapab gade nenpòt lè ke ou deside, se Rencontre avec Dieu, se ankò avèk votre serviteur, frère Johnny Siméon. Mentenan nou pral mete fen, men kite m di ou, sa yo pa t panse a, sa yo pa t imajine a, sa yo pa t atann nan, nou rete kwè Letènèl Dye li kapab fè l. Sa moun pa t panse ke ou te kapab ye a, Letènèl Dye li kapab fè l. Kite Bondye kondwi w, kite Bondye dirije w, kite Bondye aji pou ou. Pandan ke ou pral tande mòso sa a, ke li kapab edifye nanm ou, ke li kapab travay nan ou, ke li kapab fè efè nan lavi ou. Tande sa. Gen anpil moun ki pa t panse w t ap reyisi. Kite m di w gen anpil moun lè yo wè w yo etone, lè yo wè w yo sezi. Paske Bondye li pase ansanm avèk ou. Konbyen moun aswè a ki kapab chante ansanm avèk nou? Paske yo te fè anpil plan wi pou pa t reyisi zanmi m. Yo te fè anpil plan wi pou pa t reyisi sè m. Yo te fè anpil plan wi pou pa t pase.